M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante, gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou pòtaj bebe yo. Nou pral wè ansanm avè m ki ansanm de avantaj ke l pote, ti dezavantaj ke l pote an tou, nou pral wè l tou. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne, sa w ap tann toujou? Si w te gentan achte l, m ap di w konsève l. Si w potko achte l, m ap di w ou kapab achte l. Nou pral wè ansanm avè m tout detay. Pòtaj bebe yo, ou kapab mete bebe ladan l depi bebe a fèt jiskaske li genyen 12 mwa. Gen plizyè tip de pòtaj, vi avèk pwa bebe a. Lè w ap achte pòtaj yo, ou sipoze konnen dabò pwa bebe w e anplis tou, ki tip de pwa pòtaj lan kapab pote. Nou genyen plizyè tip de pòtaj, nou gen pòtaj vant a vant, nou gen pòtaj vant a do, e nou gen pòtaj do a do. Souvan afrikèn yo, nou konn wè ke se nan do yo pote timoun yo. Men nan videyo sa, m pral pale w de pòtaj vant a vant, ki se youn nan pòtaj ke nou menm ayisyèn souvan itilize. Men erè ke anpil nan nou konn fè dèfwa, nou konn met bebe yo dwat ladann. Ki pa vrèman bon pou timoun nan. Lè timoun nan nan pozisyon fetal lan, li pi bon, malgre nou wè do li yon ti jan parèt won ladann, men sa pa vle di ke l ap rete konsa. Èske nou la? Epi tou nou gen yon lòt fòm de pòtaj, lè ke moun nan met bebe a sou estoma li, oubyen sou toraks li, sa se yon fòm de pòtaj senp li ye. Pòtaj lan pèmèt ke manman an gen yon bèl lyen avèk bebe ke l ap pote an tou. Epi bebe an tou santi l asire, li santi l ke li jwenn atansyon, N ap remake ke lè timoun nan nan pòtaj lan tou, li kriye mwens, bebe an santi li pi alèz, li an konfyans avèk manman li. Lè bebe an nan pòtaj tou, li pèmèt ke li viv sansasyon chalè kò manman l. Menm jan tou, nou kapab remake lè n fin akouche, yo pran bebe a mete sou toraks nou, se pou familyarize, se pou pèmèt lyen mè-anfan an. Se de menm pou pòtaj lan tou, li jwe menm wòl lan tou. Dezavantaj pòtaj yo konn pote, se lè ke manman yo pote bebe an nan yon movèz pozisyon nan pòtaj lan. Li konn fè ke pye bebe an defòme oubyen tou bebe a gen ti defòmasyon nan kolòn vètebral li. Se pou rezon sa nou sipoze byen atache bebe yo nan pòtaj lan. E ankò, manman yo konn plenyen de doulè nan do avèk toraks, Sitou lè bebe an gen yon pwa ki elve, li souvan bay doulè nan do avèk nan toraks. M espere ke nou konn tout bagay de pòtaj lan. Si nou gen kesyon, pa ezite poze m kesyon yo. Pa bliye like, pataje, kòmante si w poko abòne avèk vi avèk chèn sa. Le moment est venu, sa w ap tann toujou. Ede m pataje videyo yo pou fanmi an kapab grandi. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.